Tèks sa a te gentan gen on mwa menm depi avan Bèl Natirèl te gentan avèti w men sa k ta pral rive jounen jodi a. Ebyen se menm rezon sa ki rann fè depatman Bèl Natirèl la pa mete kò l nan afè viza OIM nan. Depatman Bèl Natirèl la te deja di nou men sa ki gen pou pase avèk viza OIM li menm l ap bay yo. Ou pa gen pyès moun ki gen yon sit espesyal ki kapab fè w jwenn yon viza Brezil. Se la rezon pou lakèl depatman Bèl Natirèl la di w pa rete pèdi tan, lage kò w ansanm avèk Bèl Natirèl. Ayiti Brezil san viza. Depatman Bèl Natirèl la ap tou pwofite montre ou kòman vwayaj Ayiti Brezil san viza yo ap kontinye reyalize nan Bèl Natirèl. Se konsa y ap kontinye ou menm degaje ou lage pye w avan li menm li two ta. Pòt la p ap rete ouvè pou tout tan. Pawòl nou pral tande a la, li pa gen anyen pou wè avèk oken manm nan depatman Bèl Natirèl la, men depatman an deside share li ansanm avèk nou yon fason pou nou kapab tande. An nou tande ansanm. Sak pase OIM Haiti avèk randevou pèp la mezanmi m pral eksplike nou men avan mwen eksplike nou map mande nou videyo sa pou nou patajel omwen avèk 10 moun pi gen yon grenn moun gadel si nou pa patajel men sak genyen OIM te anonse ke yap bay randevou jodi 4 novanm lan jodi lendi a ebyen sak vin rive mesye yo depi yè 3 novanm Mesye dam ayisyen, ayisyèn ki enfliyan anndan OIM Ayiti vann randevou pèp la. Ou tande byen. Depi 3 novanm, te gentan gen bri kouri ke OIM te gentan ap vann randevou. E de fèt, gen de randevou yo voye ba nou, nou wè l, nou konfime l, ki make 3 novanm. Nèg yo vann randevou pèp la, epi yo fè yon similasyon, yon similak, yo mete yon sit di nou ke jodi 4 novanm lan, pou n ta pran randevou. Nou ta kapab konstate l, depi yè swa a, sit sa tonbe. Jis kounye a n ap pale an la, sit sa bèbè. Ou konn poutèt kisa nèg yo fè l? Paske tout randevou yo gentan fin vann, pa rete randevou sou sit la ankò. Kounye a, yo pran pòz sit la tonbe. Gen moun ki pa t dòmi, ki te rete ap tann depi tout sware an. Chak lè yo antre, yo wè sit la gon pwoblèm. Ebyen, gen de rimè ki te di, a 8 è di maten, sit lan t ap rebalanse. Sa a ki pa janm rive. Paske jan m di w lan pa gen lè ankò. Nèg yo vann tout lè yo. Kounya la, Ayisyen, Ayisyèn ki ta bezwen chape poul yo anba vyolans sa a, p ap kapab.